Bon. Kounye a la, m fin met rad sou mwen, m ap tann nèg sa rele m la. Li poko janm rele m. E jan m razè la? Humm. Si nèg sa pa ta rele m la, m fou. M ap fou nan peyi a, desanm rive. Mezanmi, m poko ka makiye non, pou m pa swe. Kèt. Fò m bwose tèt mwen, petèt m pa pral reta. Oh. Kiyès ki rele m la? E pa ou ki la li menm? Bon m al gade. Si se li menm m konn sa m pa panse. Oh! A pa e li? Bon m sove Jezi. Desann mwen klè. Alo? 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 Kèt! Wouch! Apa m pèdi apèl lan, m pa ka tande? Kèt, telefòn sa ap ban m pwoblèm. Etèle wi ki fè sa. M pral pou li jodi a. Moun sa yo pa janm ap kouvri tab non, ale wè yo pa menm gen anyen nan tab la, donk mwen m pral fòk m al gade sa ki gen nan tab la. Evre. Sè, mwen chache yon kraze chita, m al manje. Chet, men 3 bagay la. Chet, kiyès ki vin deranje m la menm? M poko menm kòmanse manje, moun nan vin deranje m menm. Kiyès menm? Janm pa bagay moun non, e vre wi. Farin malbat sa toujou ap bay moun pwoblèm wi. Ale wè patwon l pral ti anndan wi. Mesye, gade manman m ak papa m. Gade yon bèl koup. M ta renmen konsa Talia. Oh, Talia chérie, epi w rantre w pa frape. Sa w genyen chérie? Tèlé, m pa ka pale non pa fè m bagay konsa. M pa ka pale. Chérie, m pa ka pa pale avèk ou chérie. M kite kòb ou la pou ou chérie. Ou konnen m pa ka pa ba w kòb ou chérie. Kisa w ap vin di m la Tèlé? W ap ban m kòb? E pa dat non w ap woule m Tèlé. E pa dat pou achte yon telefòn pou w pa janm achte l non. Yon sèl bagay ou pwòp, achte bèl tenis, e sa w pwòp sèlman. Sa w ap vin di m la? Talia poupe, m kite 200 dola pou ou chérie, ok? Tèlé pa manyen m ok, pa manyen m Tèlé! Bebe, men m kite kòb pou ou chérie, m kite 200 dola pou ou chérie. 200 dola? Wi bebe. 200 dola Tèlé? 200 dola chérie. Pa fè m bagay konsa Tèlé. Men kisa m fè w chérie? Pa fè m sa, ok? Ah bebe, poukisa bebe, poukisa? M kite kòb lan pou ou chérie. Lè fini tou, ban m di w byen, gade m depi nan pye, rive jis nan tèt pou w wè si 200 dola ka achte sa k nan pye m Tèlé. Men m konnen w chérie, m konnen w bebe. Ou konnen? Ou pa konnen. Paske pa dat telefòn mwen ap banm pwoblèm. Ou lè wap banm pawòl, wap achte telefòn. Tèlé pa nève m avèk 200 dola la. Kenbe l bay manman w li. Ok? Sa w di m bebe? Wi bay manman w li, m pa bezwen l. Bay manman w li. Cheri. Tèlé pa manyen m. Tèlé bay manman w li. Li tou bay manman w li pitit mwen. Bay manman w li. Tout sa k pa bon pou youn li bon pou yon lòt. M byen bezwen yon ti kòb. Medikaman tansyon m fini. M bezwen fè yon pwovizyon mete nan kay la. E blag m t ap fè wi bebe. E pa pou tout non. Ou pa konn fè blag bebe. Manmi cheri, manmi cheri, ou wè jan de fi m gen nan men m nan manmi cheri. Bebe. Eh silvouplè. Si m te pale w pa t ap koute m. Kounye a ou wè. Ou gen rezon manmi cheri. Ou wè. Ni manman, ni fanm se de kabrit tomazo, menm plim, menm plimay, men granmoun nan pete